sou Stephen 509. Enfòmasyon lokal kou entènasyonal, se la w ap konn tout bagay. Nou se de je w, de zòrèy ou byen kage, nou pral ba w enfòmasyon, ba w enfòmasyon. Byenvini sou Stephen 509 ou konekte, dosye misyonè ameriken yo ke yo anlve nan peyi Dayiti nan zòn Kwadèboukè, selon tout dènyè enfòmasyon, se ta va chèf gang 400 mawozo yo ki anlve sitwayen sa yo ki vini pou bay èd avèk popilasyon ayisyèn nan. Pami moun ke yo anlve yo genyen timoun, genyen granmoun, gen yon iltimatòm ki lanse la, selon TV5, sous ke nou kapab fè konfyans TV5, deja genyen des agents de la FBI ki deja sou teritwa nasyonal Dayiti an pou ke yo menm yo kapab retire anba men sitwayen ravisè sa yo, gwoup misyonè ameriken sa yo, ki gen yon efektif 15 a 17 moun. Kijan ke yo te arive pran moun sa yo? Kòman ke moun sa yo fè tonbe anba men sitwayen sa yo selon tout rapò ke nou menm nou jwenn e tout detay ke nou jwenn? Genyen antre 8 a 10 è di maten ki te samdi 16 oktòb, genyen dèzòm lourdement arme ki te plase dè baraj a Kafou Boren, Kafou Boren e nan zòn Latranblay, Latranblay 17 pou plis presizyon, sou wout Grantye, e se la kote okipan yo ki te nan wout, oubyen misyonè yo ki te nan wout, avèk plizyè veyikil, kote yo te gen yon kenzèn amerikèn anviwon, epi yo te genyen tou kèk timoun avèk yo. Malerezman, enfòmasyon ke nou prale jwenn a la dènyè minit ke moun sa yo, yo ta va anlve pa gwoup sa ki kontwole rejyon an, ki se baz 400 Mawozo, jan anpil nan nou konnen l. Ebyen, TV5 li menm anonse ke genyen deja de dispozisyon ki pran, la FBI deja sou teritwa. Ankò yon fwa, yon desepsyon pou patri nou. Chak fwa nou fè jan de aksyon sa yo, pa bliye ke mwen toujou di sa, nou kapab pwoteste, nou kapab fè pase vwa nou, nou kapab kraze brize nan peyi nou, men a chak fwa ke nou touche la diplomasi entènasyonal, petèt ke ou pa konnen ki konsekans la diplomasi entènasyonal li genyen sou de peyi, lè ke ou menm ou vyole lwa yo. Se menm jan tou, lè yo antre lakay ou, yo fè sa yo vle, se ou menm ki pa ba yo pinisyon. Paske yo pa gen dwa antre lakay ou pou yo vin fè sa yo vle. Ou gen tout dwa pou entèdi yo fè sa yo vle. Men lè ke ou menm ou chwazi fè l konsa, se ankò pire, se konplike ou konplike sitiyasyon an pou pèp ayisyen. Lòt kote, genyen jèn polisye sa a ki pèdi lavi li ankò, swadizan menm mesye 400 mawozo yo ki ta va eklate sèvèl mesye a. M ap kite nou viv yon dènye moman omaj kote misye se li menm ki dèyè a ki ap pale anndan machin nan e ki t ap envite zanmi li nan yon ti aktivite. Malerezman pou le moman, li pa egziste ankò, li rann dènye soupi li. Rete konekte avèk Stephen 509 pou tout dènye enfòmasyon e evolisyon avèk FBI selon TV5 ki deja penetre sòl Papa Desalin nan ankò derespektan. Antoulèka, depi w pa fè respè w, y ap jwe nan bab ou, y ap tèlman jwe nan bab ou e yo oblije penetre teritwa nasyonal la. Si polis nasyonal pa an mezi pou libere e sitwayen sa yo, ebyen se fòs entènasyonal la k ap vin pran yo, e jan ke mesye yo ta va vle bay yo, y ap oblije bay yo. Dènye enfòmasyon, ta va gen anpil kouri la, anpil alèt ki bay nan dènye 24 èdtan sa yo. Ravisè sa yo, yo dwe lage, lage misyonè sa yo. Yo pa menm fin ba yo 24 èdtan. Men kòm yo di nan dènye 24 èdtan sa yo, antouka, n ap tann nou menm. Nou se Stephen 609, rete konekte, ann nou gade videyo sa. Depuis la nuit des temps, l'histoire d'anniversaire prospère, sans sommaire et sans faire d'impair. J'énumère Sylvestre and Katie, 23 octobre. Nou fè bri, nou fè tole. Kelito! Birthday by Sylvestre and Katie, Efò Pam Car Wash, mache an foul, n ap tann tout moun. Vin bwè gwòg nou ansanm ak Jeneral Sylvestre. Baw! Lamitye, byenvini! Ou sou Stephen 509. Enfòmasyon lokal kou entènasyonal, se la w ap konn tout bagay. Nou se de je w, de zòrèy ou byen kage, nou pral ba w enfòmasyon, ba w enfòmasyon.